What's up, what's up tout moun, byenvini ankò sou chanèl la, e nou konnen deja, non pa m se Bright, e jodi a nou pote yon nouvo epizòd Mind Over Money. Nan epizòd jodi a, nou pral pale de yon bagay ki vrèman enpòtan ke tout trader ta sipoze genyen, men malerezman se youn nan bagay ke anpil trader neglije, ki se plan de trading. San yon plan de trading, mwen asire w ke ou p ap fè yon pa nago, yon pa kita. Yon plan de trading, se menm jan avèk yon achitèk ki gen yon plan ki pou fè yon kay. Menm jan avèk yon antrenè ki gen yon taktik nan men l ki pou konnen kijan pou l pozisyone chak jwè sou tèren an pou yo kapab pote rezilta. Anpil fwa mwen mande trader yo pou yo pale m de plan de trading yo, yo toujou montre m jis yon fèy epi yo ekri m ap tann market lan fè tèl bagay, nan daily, nan H4, nan H1 m ap tann market lan fè 10, fè dat. Anfèt, sa fè pati de plan de trading, men sa sèlman pa plan de trading. Yon plan de trading sipoze konstitiye tout yon sistèm, e sistèm sa mwen defini l pa save yourself time, energy and money. Sa vle di ke se yon bagay ke ou pral kreye ki pou save ou, sa vle di ki pou, anfèt, anpeche w gaspiye twòp tan, eseye w konsève lajan w, epi tou konsève enèji w. Se sa k fè li enpòtan pou w gon pakèt bagay nan plan de trading nan. Premye pati nan yon plan de trading sipoze konstitiye pèsonalite w, kote ke ou pral pale de tèt ou, ou pral pale de pwen fò ou, pwen fèb ou. Sa vle di ke plan de trading nan l ap yon kaye, ok, yon kaye ki gen dwa gen kaye ki gen resò yo, m konseye nou sa. Poukisa? Paske kaye ki gen resò yo l ap pi fasil pou ekri sou bò goch la, sou bò dwat la, san ke lòt bò a pa gen pwoblèm, ok? E ke kounye a, nan premye paj la oubyen nan dezyèm paj la, m konnen gen anpil moun ki pa renmen ekri nan premye paj yo, ou pral enimere kòmsi pwen fò ou, pwen fèb ou. Gen pwen fò ki gen dwa pwen fèb an menm tan. Ou pral di, ok, mwen son, yon egzanp, pa egzanp, mwen son trader ki pa pasyan, mwen son trader ki greedy, mwen son trader ki toujou panse ke lè m fè 50 dola li twò piti, m te sipoze fè 100 dola. Lè m fè 100 dola li twò piti, m te sipoze fè 200 dola. Ou di mwens, m son trader ki toujou gen FOMO, fear of missing out. Kote ke a chak fwa m panse market lan prale kite m, m ap kouri fè yon bagay pou m kouri pran. Donk sa yo, se kèlke pwen fèb ke w ka enimere. Ou di mwens, ou ka enimere yon pakèt pwen fò tou. Mwen son trader ki pasyan. Mwen son trader ki respekte règleman m yo. Mwen son trader ki toujou disipline. Mwen son trader ki toujou respekte sa ke m ap di m ap fè nan market yo. Mwen son trader ki vrèman a pwen. Donk, li enpòtan pou konnen pwen fò avèk pwen fèb ou. E sa l pral mande pou sensè ansanm avèk tèt ou. Ou pa pral ekri anyen nan kaye a jis pou fè tèt ou plezi oubyen pou satisfè ego w. Donk, sa se premye pati ke yon moun sipoze mete nan plan de trading li. Nan dezyèm pati plan de trading lan, ou sipoze mete anviwònman w. E lè m ap pale de anviwònman, se nan ki anviwònman ou santi ke w alèz lè w ap trade. Ann pran pa egzanp, mwen konnen gen trader, pou yo trade, yo sipoze leve le maten, yo bwè kafe, epi yo benyen, yo mete kostim sou yo, se tankou yo ta pral nan ofis, epi yo chita yo trade. Le jou ke yo pa fè sa, yo p ap santi yo nan anviwònman yo. Donk, ou menm li enpòtan pou konnen nan ki anviwònman ke li bon pou trade. Kòmsi mwen menm pa egzanp, si ke m yon kote ki gen bwi, ti bebe ap kriye, chen ap jape, m garanti w ke m chita devan laptop la, men se pa anyen serye m ap fè. Sa enpòtan tou, paske trading mande anpil konsantrasyon, e menm si nou wè sou rezo sosyo yo toujou montre nou moun k ap trade bò lanmè, bò pisin, m garanti nou sa se yon bagay ki trè enposib, paske trading mande anpil konsantrasyon, li mande anpil brain. E nan anviwònman an tou, ou sipoze mete nan ki sesyon w ap trade. Èske se New York? Èske se Asian? Èske se London? Ou sipoze konnen sa yo. E pou konn sa yo, fòk ou backteste anpil pou konnen nan ki sesyon w pi pèfòman. Ou pa ka di w ap trade nan sesyon ke w mwen pèfòman. Epi nan sesyon w pi pèfòman, se ladann ou di mwens, se ladann ou dòmi, ou di mwens ou fè yon lòt bagay. Non, ou sipoze pwofite de sesyon ke w pi pèfòman. Donk, sa fè pati de anviwònman. E nan anviwònman tou, li vrèman bon pou mete nan ki asset w ap trade. Paske m t ap pale de anviwònman ou menm, kounye a m ap pale de anviwònman lè ke w anndan laptop la. Paske mwen menm, si ke mwen antre nan TradingView e ke m wè pair tankou USD CHF, ou di mwens m wè de seri de pair tankou, m pa wè ki pair ke m te ka di, USD MXN, donk gen yon pakèt USD ZAR, donk la anviwònman m gentan tèt chaje. M ap delete yo menm moman paske m santi m trè pa nan nòmal mwen, paske se pa sa yo ke mwen konn abitye trade, se pa sa yo kòmsi ke mwen backteste, donk se pa yo menm ki pou nan ekran. Donk anviwònman kote m ap trade lan sipoze mache ansanm avèk mwen, e anviwònman anndan laptop la tou sipoze mache ansanm avèk mwen menm tou. Poukisa? Paske, ann pran pa egzanp, ou konn abitye trade USD pair e ke nan watch list ou, nan TradingView, ou gen Euro JPY, ou pral chache pran pozisyon nan Euro JPY, alò ke ou pa menm backteste l, men le fè ke l nan anviwònman ou te tou wè l nan laptop la, ou tou pran l, epi ou fè stop loss. Si se pou stop loss, toujou gen stop loss, tout moun ap fè stop loss, e pap janm pa gen stop loss. Il suffit ke ou fè stop loss la pandan ke w ap respekte plan ou. Twazyèm pati pou gen nan plan, se pati teknik lan. Se sa ki vrèman kòmsi motè a. Kote ke ou pral eksplike de A a Z lè ke ou monte nan TradingView, soti nan weekly, nan daily, nan H4 pou rive nan 1 minit ou di mwens nan segond, kisa ke w ap tann, imbalance, POI, breaker block, mitigation block, m pa konnen ki estrateji ke ou itilize. Men nan twazyèm pati plan de trading nan, li vrèman bon pou mete tout pati teknik lan. Anfèt, tout sa ke ou itilize, tout outi ke ou itilize teknikman pou mete yo nan pati sa nan plan de trading nan. E mwen menm, mwen akonpanye tèks yo. Sa vle di, lè m ap ekri plan de trading nan, mwen akonpanye tèks yo ansanm avèk kèlke imaj pou m kapab kòmsi pase lespri m, pase may mwen pou m wè egzakteman sa ke m ap tann nan. Non sèlman mwen li l e ke mwen wè l nan kaye a tou. Donk sa, li vrèman enpòtan. Katriyèm pati pou yon moun mete nan yon plan de trading li, se kote risk avèk trade management lan. Sa anpil trader tèti, yo refize travay risk management. Ou gen dwa gon bon teknik, ou gon bon psikolojik, men si risk management ou pa on point, m garanti w ke w p ap janm avanse. Li enpòtan pou mete kijan ke w pral riske, pa trade, pa jou, pa semèn, pa mwa. Donk tout sa yo, yo rantre nan risk management lan. E trade management lan, li enpòtan tou. Èske lè w mete yon pozisyon, ou wè ke market lan vle kòmanse chanje anviwònman, kijan ke ou menm ou pral trade? Si w wè ke market lan, li vle montre w yon lòt bagay, kisa ke w ap fè? Ann pran pa egzanp, mwen menm mwen konnen lè market lan 1 pou 2, m ap pran 1% e m ap mete m a break even. Epi m tèt frèt, m tèt glas. Èske ou menm ou gen yon bagay nan sistèm ou an, nan plan w nan tou, ki pral ede w kòmsi tèt glas tou? Senkyèm pati ke w ap mete nan trading plan ou an, se de seri de règleman ke ou pral mete nan plan an pou ke ou respekte règleman sa yo. Ann pran pa egzanp, mwen menm mwen pa trade jou vandredi. Mwen konnen ke tou natirèlman mwen pa trade jou vandredi. Menm ke pafwa m konn di m ap eseye bay jou vandredi a yon chans pou m wè ke kijan ke l ye. Paske tou natirèlman mwen pa renmen trade jou vandredi pa rapò avèk konpòtman mache a ke m toujou wè ki yon ti jan bizar. Men sa se bagay ki gen dèzane, dè mwa. Donk, m anvi kòmsi eseye rebackteste jou vandredi a pou m wè. Men li fè pati de règleman m yo. E nou ka wè ke moun ki nan chanèl Telegram nan, ke depi jou vandredi rive, mwen di guys, jou vandredi menm TradingView mwen p ap ouvè. Donk sa, li fè pati de règleman m yo ke m gen pou m respekte an. Yon lòt egzanp m gen dwa ba nou, anpil trader, depi l fè 5 è de lapremidi dimanch, market lan ouvè, yo tou ale nan mache a pou yo fè kisa? Pou yo trade. Donk mwen menm m konnen tou natirèlman, 5 è de lapremidi, m p ap devan mache a. M gen dwa ap gade fim, ou di mwens m al jwe baskèt, men m pa gen pou m devan mache a paske nan règleman m yo, mwen di ke premye fwa, kòmsi premye kote m pral kòmanse trade nan mache a, se nan lendi maten nan London. Donk pa gen pyès rezon 5 è de lapremidi dimanch pou m devan yon ekran. Sa se règleman pa m e ke ou menm tou ou gen dwa mete règleman pa w pou respekte. Yon plan de trading ki respekte, yon sistèm ki byen defini ap pèmèt ou jere psikoloji ou trè byen. M espere ke videyo sa a li te itil ou e ke ou menm ou pral eseye kreye yon plan de trading si w pa t genyen deja, ou di mwens ou pral travay sou plan de trading ke ou genyen an pou l kapab mache ansanm avèk pèsonalite w. Konsa w ap jere psikoloji w, w ap jere risk management ou epi w ap jere aspè teknik lan. So guys, se te Mind Over Money, mwen ba nou randevou nan yon lòt videyo. Bye bye, à la prochaine.